Sa k ap fèt tout moun, non pa m se Tòbèk Makòs. Jodi a la nou pral aprann di ak ekri pwonon pèsonèl mwen, ou, li, yo, nou nan lang chinwa oubyen lang mandaren an. Let's go! Yeah, jan m te di nou an, jodi an nou pral aprann di ak ekri pwonon pèsonèl yo. E li toujou bon, e lè w fenk ap familyarize w ansanm avèk yon lang, pou w aprann konnen kijan yo di bonjou nan lang nan, ke m te montre nou deja, epi kijan ou adrese yon moun ke ou fenk fè konesans ansanm avèk, ke ou pa konnen non moun nan, e ou adrese, ou itilize pwonon pèsonèl yo, ki se mwen, ou, li, nou, yo, depandaman de pwonon pèsonèl w ap itilize pou adrese yo, ke se swa avèk yon foul, ke se swa avèk yon moun pèsonèlman. Donk, li toujou bon pou itilize de pwonon pèsonèl. E genyen l nan tout lang, genyen l nan fransè, genyen l nan espanyòl, genyen l an anglè, genyen l an kreyòl, e menm an chinwa tou. So, jodi an nou pral wè pwonon pèsonèl yo nan lang chinwa. Donk, si n ap gade la, n ap wè nou genyen de tip de ekriti diferan, I mean, twa tip de ekriti diferan. Nou genyen ekriti chinwa, nou genyen sa se pinyin nan, ekriti pinyin nan. Si nou te gade videyo, si w te gade videyo kote m t ap montre w di bonjou, w ap konnen kisa, kòman yo itilize pinyin nan, poukisa yo itilize l. Byen ke m gen pou m fè yon videyo espesyalman sou sa. Donk, lè n ap antre plis nan lang nan. Donk, la nou gen kreyòl, and then nou gen fòm ekriti, de fòm ekriti chinwa yo, nou gen fòm ekriti ki se pinyin nan, epi dezyèmman, nou gen dezyèm ekriti an ki se karaktè chinwa. Donk, n ap wè la, n ap wè nou genyen premye fòm de ekriti a ki se pinyin nan, nan lang chinwa. Lè w ap pwononse l, ou pwononse l kòm wò, wò, wò. Ok, lè w ap di mwen nan lang chinwa, ou di wò, wò, wò. Nan lang chinwa, se konsa yo di mwen nan lang chinwa. Ankò yon fwa, wò, n ap repete, di moman ke n ap repete jiskaske nou ka memorize l, wò, wò, wò. Donk, nan lang chinwa, se konsa yo di mwen pou lang chinwa. Se wò. Donk la, apre anba, nou genyen fòm dekriti a ki se fòm dekriti karaktè a. Donk, si n ap gade byen, jan m te toujou di nou an, jan m te di nou nan videyo avan, e nan ekriti chinwa, e pou fòme yon karaktè, ou gen dwa genyen 2, 3, 4, 5 e plizyè lòt karaktè ki mete tèt yo ansanm pou yo fòme yon sèl grenn karaktè. Nou konprann? Jeneralman, karaktè sa yo ki mete tèt yo ansanm nan, yo toujou rele yo radikal. E ankò yon fwa, nan radikal la, ap gen youn nan karaktè yo, se li menm ki karaktè kle a. Se li menm, e lè w wè l, w ap konnen avèk kisa w annafè, e se li menm tou ki pral pèmèt ou idantifye, e m te ka di w idantifye karaktè ke ou w ap pral ekri a, oubyen ke w ap pral pwononse a. Ok? Donk la, n ap wè nou gen de ekriti, n ap wè nou gen yon ekriti an wouj, e nou gen yon ekriti an ble. Donk, ekriti karaktè, karaktè wò, ki vle di mwen an kreyòl lan. Donk, li menm li fòme de de karaktè. De karaktè li fòme yo, e si n ap ekri pinyin karaktè sa yo, premye karaktè a ki an wouj lan, karaktè sa li menm, nan lang chinwa yo rele l shou, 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 shou. Nan lang chinwa, se konsa yo rele karaktè sa. Donk, karaktè sa li menm, li vle di men. Men ki se manm nan kò la. Manm nan kò la, se men. Ki se manm nan kò la, men. Men sa, men li, men. Sa vle di se karaktè sa ki an wouj lan, se konsa, se sa li menm li vle di. Shou siyifi men nan lang chinwa. Ban m ekri l pou nou nan karaktè chinwa. Si w ap ekri shou, w ap ekri l konsa. Ou soti anwo, ou desann, ou fè 1, ou fè 2, 3, epi 4. Ok, so mwen gen pou m montre nou stil. Lè n ap antre plis nan lang nan toujou, nou gen pou nou wè e estil sa yo, e estil de trè sa yo, ki jan yo rele yo, nou gen pou nou wè tout trè yo nèt. So, m pwomèt nou sa, lè n ap antre plis nan leson k ap vini avan yo, aprè sa, sorry, nou gen pou nou wè estil de trè sa yo, ki jan yo rele yo, poukisa se konsa yo kòmanse ansanm avèk yo. Donk, nou gen pou nou wè sa. Si n ap repete ankò yon fwa, n ap fè 1, 2, 3, 4. Donk la, nou sot ekri cho. Ann fè l ankò 5 fwa ankò pou nou kapab familyarize ansanm avèk kòman ekri l. N ap fè 1, 2, 3, 4. Ankò yon fwa, 1, 2, 3, 4. Ale, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ankò. 1, 2, 3, 4. Donk, se konsa yo ekri men nan lang chinwa. Karaktè ki an ble la, li menm yo rele l ge. Ok, ban m ekri l pou nou an pinyin. Ge, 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 ge. Karaktè sa li menm, li vle di, an kreyòl, li vle di rach. Rach. Karaktè sa vle di rach an kreyòl. N ap wè la, e kijan li fèt li menm, li fèt konsa. Karaktè sa, ki se ge, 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 li menm an kreyòl, li vle di rach. Nou pral ekri l kounye a an karaktè. Si n ap ekri l an karaktè, n ap fè konsa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Donk, karaktè sa li menm, se sa li vle di. Li vle di rach nan lang kreyòl la. Ann ale la, e jan m te di nou an, e nou toujou konn, jan m te di nou an, e lè w ap ekri yon karaktè chinwa, se de karaktè ki met tèt yo ansanm pou fòme yon karaktè. Donk la n ap wè, lè w ap ekri stil de memorizasyon pou ka memorize kijan yo ekri mwen nan lang chinwa. Donk, e pou ekri mwen nan lang chinwa, se yon men ki kenbe yon rach. Donk, nan imaj mantal chinwa oubyen nan stil nemonik, nan stil nemonik ekriti chinwa, e karaktè ki vle di mwen an kreyòl lan, an chinwa, an kreyòl mwen, e se yon men ki kenbe yon rach. E paske pou chinwa li menm, e prensip ki rele prensip de siviv lan, se li menm ki, m te ka di w, se youn nan lwa, lwa pou siviv lan, se yon lwa ki chinwa yo trè, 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 e pote aksan oubyen e bay anpil enpòtans. Se sa k fè ou wè yo mete e yon men, se sa k fè karaktè ki vle di mwen nan lang chinwa, se yon men ki kenbe yon rach. Donk, n ap ekri l, n ap wè, ann fè l. Pou ekri mwen nan lang chinwa, se shou, ki vle di men, ok, plis ge, ge, ki vle di rach. Donk, lè w ap ekri, depi w pral ekri men, toujou panse avèk men ki ekri rach. Kounye a la, pou ekri l nan stil karaktè, lè w ap mete yo ansanm, ou fè se, ou ekri shou lan, konsa, and then ou fè sa, epi ou fè wò, se wò, wò, fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donk, lè w ap ekri mwen nan lang chinwa, ou konnen ou genyen pou fè 7 mak, ok. Dabò, lè w fin di se yon men ki kenbe yon rach, donk ou gen pou ekri l pou fè 7 mak. Ann di yon premye mak la, ki se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ankò yon fwa, ann ale, fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ankò, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donk la, nou konprann e gentan kapab di, m te ka di menm, konn kijan pou memorize oubyen pou aprann ekri e mwen nan lang chinwaz lan. Donk, lè kounye a la ou pral ekri mwen, fòk ou konnen se yon men ki kenbe yon rach, epi fòk ou konnen karaktè pou ekri men nan lang chinwa, li menm li genyen 7 trè. Dezyèm pwonon pèsonèl nou pral wè kounye a, yo pwononse l ni, ni, ni. An chinwa, yo pwononse l ni. Donk, li menm li vle di ou nan lang kreyòl la. Pa egzanp, m konnen anpil nan nou, e anpil souvan lè nou ekri m oubyen lè nou ap eseye kominike ansanm avè m an chinwa, nou konn di ni hao, ni hao. Ebyen, se ni sa a ki fè pati de ni hao la. Pa egzanp, poukisa? Paske ni hao, ni Ni hao. Ok, bon, m ekri l pou nou an pinyin. Ni hao siyifi, si m ap di ni hao, si m ap di yon moun ni hao, literalman, ni hao siyifi ou bon. Ok, paske si nou al gade premye videyo m nan, nan Zaoshan Hao, nan Zaoshan Hao, n ap wè mwen te di poukisa e ni hao se konsa yo ekri, nou te bay tout, mwen te montre nou kijan yo ekri ni hao deja. Donk, al gade premye videyo an pou ka gen yon ti e plis konesans apwofondi de ni hao. M pa pral repete l ankò, just al gade premye videyo an, lè m t ap montre nou di avèk ekri Zaoshan Hao lan. Donk, ebyen se mo sa ki ni hao, ki vle di hello, ki vle di alo, ki vle di, se pa alo lè yon moun ap reponn telefòn non. An chinwa, lè yon moun ap reponn telefòn, yo di alo, di wei, wei, di wei ni hao. Ou di moun nan alo, bonjou. Donk, hello sa, se hello lè w ap ekri an anglè a. Se anpil fwa, yo tradui ni hao, se hello, hello. An anglè, yo di hello. An espanyòl, yo gen dwa di hola. Ok? Donk, m kwè pòtigè tou, yo di hola. Ok? Hola. Donk, brèf, e se li menm yo tradui ni hao la. Jeneralman, lè moun bezwen di w bonjou, e yo tradui, yo gen dwa di w ni hao pou di bonjou. Pa egzanp, tout kote, nan nwit kou lajounen, an Chin, e nan peyi kote yo pale chinwa, yo itilize ni hao pou salye moun. Ki lè w ap ekri tou nan tèks, ou di ni hao, pou di hello, pou di tèl bagay, tèl bagay, ok? Donk, yes, se an kreyòl mwen menm, an kreyòl, si vrèman w t ap tradui ni hao an kreyòl, se pa t ap hello l t ap ye, li t ap sinifi ou anfòm. Ok, se ou anfòm, s on fason, se ou anfòm. Pou mwen menm an kreyòl, se ou anfòm, ou bon, oubyen ou anfòm, ni hao ta sipoze tradui anfòm. Ok. Ni hao, se li menm, se ni sa, se li menm ki vle di ou. Depi w wè w di yon moun ni hao, ou jeneralman mande moun nan èske li anfòm, èske moun nan bon. Tout bagay ok, ni hao ma. Pa egzanp, ou di ni hao ma, tout bagay ok, ou anfòm? Se, yeah. Pa egzanp, ou di ni hao ma. Donk, e se ni sa, ni, se ni sa yo itilize pou yo fè ni hao lan. Donk, n a gentan wè sa pi devan toujou, ankò yon fwa, lè n ap etidye ni hao. Donk, se yon fason brèf m te pase pou m te montre nou kijan yo itilize ni ki yon ti jan plis familye ansanm avèk nou. E la. Ok, donk se karaktè sa li menm ni, siyifi ou. Donk, n ap wè li konpoze de de karaktè nan ekriti, l ap konpoze de de karaktè, lè w ap ekri l an stil karaktè, li konpoze de de karaktè oubyen radikal. Premye radikal sa, se jenn. Jenn, se li menm, se radikal sa siyifi moun. Ok, gen lòt kote yo gen dwa ekri l konsa tou. Ok, gen lòt kote yo gen dwa ekri jenn nan konsa tou. Men, se toujou menm bagay la. Konprann? Lòt kote w ap wè yo ekri l konsa, depi w wè radikal sa, se sa l siyifi. Se moun. Donk, la, radikal sa, premye radikal la, li siyifi moun. Paske, ou konprann, se, jan m te di nou an, nan karaktè chinwa yo, toujou gen yon radikal ki radikal kle an. Se li menm k ap pèmèt ou konnen karaktè sa, ki plizoumwen tandans li, ak kisa li vrèman asosye li. Donk, w ap wè jenn, ki se radikal sa, premye radikal sa, li siyifi moun. Dezyèm radikal sa, ki an wouj lan li menm, ok, radikal sa, li vle di ou. Radikal sa, li se, nan lang chinwa, radikal sa, yo rele li R, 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 R. Radikal sa, li vle di ou. Donk, nou wè, yo mete de radikal ansanm pou yo fè non an, ki se ni. Donk, lè y ap ekri karaktè a, R, ki te deja siyifi ou. Donk, yo mete yon radikal moun bò kote l, jis yon fason pou yo ka, moun k ap pral li karaktè a, pou l gen dwa wè si karaktè sa asosye l ansanm avèk yon moun. Donk, yo pwononse l ni, men dezyèm radikal la, jan m di nou an, li siyifi ou. Ok? Donk, lè w ap ekri ni hao, panse avèk radikal, pa m di ni hao, lè w ap ekri ni, panse avèk radikal jenn, ki pou moun, and then radikal R. Donk, ou asosye yo ansanm, ou di se jenn, ok? Jenn, ok? Plis radikal R, ki vin ba ou ni, ki vle di ou. Ok, nou di se jenn plis R, ok, ki vin ba ou ni. Ok, donk se, jan m di nou an, se konsa. Kounye a nou pral eseye ekri plizyè fwa, jis yon fason pou nou ka memorize l. Tout ti detay sa yo vrèman enpòtan pou ka konnen kijan yo ekri ni nan lang chinwa. Donk nou pral eseye ekri l plizyè fwa pou nou fason pou ka memorize l. So sa egzèsis mwen ba nou pou nou fè lakay nou. Donk, se eseye nou fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, ann ale n fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Menm jan avèk wò, ni gen 7 mak. Ok, ni, eseye memorize l konsa, ni gen 7 mak. Pou ekri ni, se yon radikal, se radikal moun plis radikal R ki ba ou ni nan lang chinwa. Ann ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ann ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ann ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ann ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ankò yon fwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ann ale. 1, 2, 3, 4, 5, se 7. Donk, se konsa yo ekri ni nan lang chinwa. Donk, twazyèm karaktè nou pral wè kounye a, nou pral wè karaktè ki siyifi li. Pa egzanp, w ap di li se, ok, li tèl bagay, tèl bagay. Nan lang chinwa, yo rele karaktè sa ta, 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 ta. Donk, n ap wè la, karaktè sa, li konpoze de de karaktè tou. Li konpoze de menm karaktè m te montre nou talè a, ki se zheng, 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 ok, ki vle di moun. Ok, plis karaktè sa n ap gade la, ki fèt, yo rele li menm, te ka di li fèt an fòm sèpan, li fèt an estil koulèv, ou konn lè koulèv plwaye kò l. Donk, karaktè sa ki fèt an estil sèpan, yo rele karaktè sa ye, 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 li menm li vle di tou. Tou, pa egzanp, lè w ap di li menm tou, pa egzanp, w ap di li menm tou, oubyen lè w ap di mwen tou, moi aussi, ou konprann, toi aussi, ou konprann, lui aussi. Donk, karaktè sa, an franse, li vle di aussi, ou konprann? Donk, n ap wè la, mwen mete li, epi mete antre parantèz gason. Se pou kisa? Se paske, nan karaktè chinwa, si n ap wè, si m ap ekri li pou gason, depi w wè karaktè sa, ta, sa vle di moun sa y ap pale de li an, se yon gason ke l ye. Ou konprann? Se sa k fè mwen mete antre parantèz gason an. Lè w ap adrese w avèk yon gason an pou fòm li, ou fè se karaktè zheng plis karaktè ye, ok, ki se osi, ou ekri yo konsa. Ou fè 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Donk, karaktè ki siyifi li pou fanm nan, an kreyòl, yo menm yo ekri l yon lòt jan. Li toujou pwononse menm jan. Li toujou pwononse ta. Men, lè w ap ekri l an karaktè, pou ka fè diferans ant gason, yo mete karaktè ki senbolize fanm nan lang chinwa. Yo mete sa dèyè l, yo fè nu, ok, karaktè sa m te di nou deja, li rele nu, plis ye, ki se karaktè ki siyifi tou nan lang chinwa. Yo fè l konsa. Donk, lè w ap adrese w avèk yon fanm pou di ta, pou montre lè w ap ekri se de yon fanm w ap pale, paske lè w ap pale nan lang, lè w ap pale a loral, moun nan ap gentan wè se de yon fanm w ap pale, paske l ap konnen pèsonaj w ap pale de li a. Si w ap pale de Joran ansanm avèk yon moun, moun nan ap deja konnen se Joran, men si w ap adrese l an ekriti, donk se konsa pou ekri l. Donk se ta, donk se konsa yo ekri l, ta sa a, ok, se toujou menm nan. Se li pou fanm oubyen fi. Ok? Donk, se karaktè nu plis ye ki vin ba ou ta, ki vle di li nan lang kreyòl la. Donk, nou pral eseye ekri li pou fanm. Ann eseye ekri li pou fanm. Pa bliye li pou gason, li menm li gen 5 mak. Li gen 1, 2, 3, 4, 5. Epi li pou fanm nan, ann ale, nou fè se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nou fè 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Donk, se konsa yo ekri li pou fanm nan, ki siyifi li pou fanm nan. Li menm, li genyen 5 trè. Nou fè 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, ann ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 3, sorry, 4, 5, 6, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toujou sonje nonb de trè chak karaktè genyen, yon fason pou ka aprann memorize yo pi rapid. L ap ede w memorize pi rapid lè w sonje nonb de trè yon karaktè genyen. Apa de premye li nou gen an kreyòl pou gason avèk pou fi a, nou gen yon lòt li tou menm ki li menm pou diferansye avèk bèt oubyen yon bagay. Pa egzanp, ou gen dwa di yon kaye, yon telefòn, yon chat, yon chyen. Donk, ta sa li menm, ou anplwaye l se lè w ap fè referans avèk yon bagay. Li menm se toujou ta, but ou wè ekriti an diferan. Donk, li menm se pou lè w ap fè, jan m di w an, fè referans avèk bagay epi bèt. Donk, ta sa li menm, si w ap gade byen ankò yon fwa, li konpoze de 2 radikal oubyen karaktè, pou pi konpreyansib. Donk, li konpoze de 2 radikal. Donk, premye radikal ki anlè a, e radikal ki gen koulè wouj lan li menm, nan lang chinwa, radikal sa a, yo rele li mien. Mien li sinifi tèt kay. Radikal sa, li sinifi tèt kay. Depi w wè radikal sa nan yon karaktè, se tèt kay li sinifi. Epi nou genyen karaktè ki an vè lan ki anba li menm. Karaktè sa nan lang chinwa, yo rele l bi. Karaktè sa li ekri konsa. Nan lang chinwa, yo rele l bi. Li vle di kiyè. Si w gade byen, w ap wè fòm nan fèt an fòm kiyè, tankou se yon kiyè k ap pran yon bagay. Donk, karaktè sa, jan m di nou an, ta, li konpoze de 2 karaktè. Li konpoze de mien. Sorry, li konpoze de mien plis bi ki vin ba ou ta pou bèt avèk bagay. Donk, se konsa. Kounye a la nou pral pratike ekriti an karaktè. Nou pral ekri l plizyè fwa jis yon fason pou ka memorize ansanm avèk karaktè a. Jan m di nou an, ta, toujou menm pwononsyasyon an, men lè w ap ekri l, e depi w wè l tou nan yon tèks oubyen nan yon fraz, w ap gentan konnen si referans lan se de yon bèt y ap pale, oubyen de yon choz ke moun k ap pale an ap fè referans. Donk, pou ekri l, li konpoze de 5 mak. M ka di, m di pou yon premye mak, premye mak la se 1, 2, 3, 4, 5. Ankò yon fwa, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Donk, se ta ki pou fè referans a bèt avèk moun. Non, pa moun, sorry. Bèt avèk bagay. M kwè se an anglè, moun ki etidye anglè oubyen moun ki pale anglè, ki anglofòn, ou kapab vrèman konprann nan estil sa. Pa egzanp, an anglè, lè w ap di li pou gason, ou di se he, ok? Lè w ap di li pou fi, ou di se she, ou di se she, ok? Sorry, m di she an chinwa, se she. Lè w ap di li pou bèt, ou di se it, ok? It, ok, ou di she is, he is, it is. So, se yon fason pou fè referans it lan, fè referans ansanm avèk bèt, ansanm avèk bagay. Epi, he an, li menm li fè referans avèk gason, and she fè referans avèk fi. Donk, an chinwa se menm nan. Pa vrèman gen an kreyòl, paske an kreyòl tout bagay yo sanse m te ka di w prèske menm jan, se li, ni pou bèt, ni pou moun, I mean, ni pou gason, ni pou fi tou. Donk, vrèman an chinwa avèk anglè, vrèman ou santi diferans lan. Donk, se konsa yo di l. Ou konprann? Donk, he an anglè pou gason, she pou fi, and it pou bagay, epi avèk animal, ok, bèt an jeneral. Donk, se konsa nan lang chinwa genyen l tou. Donk, se sa, jan m di nou an, se konsa yo fè diferans ant li pou gason, li pou fi, li pou gason, li pou fi, and then li pou bèt avèk bagay. Donk, nan lang chinwa, pwononsyasyon an menm jan, men ekriti yo, yo varye, ekriti an, se nan ekriti an ou pral wè diferans lan. Katriyèm karaktè a, kounye a la, nou pral aprann kijan yo di nou nan lang chinwa. Donk, n ap wè la, nou genyen, ok, 我, e li menm, si m ap ekri l nan ekriti pinyin nan, m ap di 我. Nou gentan konn kijan yo ekri l. Se 我, karaktè sa li menm, yo rele l, an di men, ok? Li menm, e sa l vle di, li vle di karaktè sa, ok, se mwen, ok, 我, kijan yo di nou, se 我们, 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 我们. Donk, se konsa yo di nou nan lang chinwa. Ok? Donk, kijan li ye menm li ekri nan karaktè, n ap wè toujou karaktè ren nan, toujou prezante. Men siyifi, nan lang chinwa, men siyifi yo. Ok? Yo. Ok? Se m te ka di w se yon fòm de pliryèl, men se pa pliryèl li ye an jeneral, non. Se pa konsa yo itilize pliryèl, non, nan lang chinwa. Men se yon stil de pliryèl. M te ka di w se yon sòt de sifiks. Pa egzanp, yo konn gen kèk mo, lè y ap mete pliryèl yo, yo just mete men dèyè yo. Ok? Pa egzanp, si m ap di zanmi m, si m ap di zanmi m yo, ou konprann, nan lang chinwa, yo konn di 朋友们. Ok? Se pa sa m ap montre nou, just yon egzanp m ap montre nou, pran ansanm avèk nou, yon fason pou mwen ka montre 朋友. Ok, 朋友们. 朋友们, ok? Donk, se konsa yo ka itilize yo. Bon, m rete la brèf, m pa vle ale pi devan pou m ka brouye lespri nou. Donk, ann rete nan 我们 sèlman. 我们. Donk, e pou di, pou ekri nou nan lang chinwa, yo pran se premye, m te ka di se yon fòm de pliryèl, yo pran se premye pwonon pèsonèl la, epi yo plis li ansanm avèk men ki vin ba ou 我们 ki siyifi nou. E kòman n ap wè men nan, men nan ki siyifi men, men ki siyifi yo. N ap wè li konpoze de de karaktè. Premye karaktè a, se 人 ki siyifi moun, ok? Epi dezyèm karaktè a, ki li menm se karaktè sa, yo rele l, karaktè sa, yo rele l tou, ok, yo rele l men. Men li menm li gen aksan. Ok, m ap di aksan, li gen ton sa. Ok, m gen pou m wè ton yo ansanm avèk nou, m poko wè ton yo ansanm avèk nou, non. Donk, mwen gen pou m wè l, m kwè se nan pwochen leson oubyen lè n ap rive, lè n ap rive. Donk, se yon fason pou mwen montre nou sa, but nou poko la, nou poko nan ton yo. Donk, n ap rete nan ton yo sèlman. E men sa, li siyifi baryè. Ok, gate. Konsa yo di, ok, baryè. An anglè, yo di gate, ok? Li siyifi baryè. Ok? Depi nou wè karaktè sa nan yon kote, se baryè l siyifi. Karaktè sa, se baryè l siyifi. Donk, e pou yo ekri men, pou yo ekri nou, ki se 我们, yo di se 我, ok? Plis men ki vin ba ou nou nan lang chinwa. Ok? 他们, ok, ki siyifi yo pou yon gwoup gason. Ok, kijan n ap ekri l? Toujou m te montre nou kijan yo ekri 他. Fè 1, 2, 3, 4, 5, plis, ok, men, epi n ap di 他们, ok, 他们. Pou fi an tou, menm bagay, menm pwononsyasyon an, but lè n ap ekri l, nou konn kijan yo ekri li. Pou fi, nou di se 女, ok, plis ye, ki vin ba ou ta, men pou fi. Donk, se konsa, tout pwonon pèsonèl yo prezan. Nou konnen se wò, ni, ta, ok. Menm bagay la tou pou lè w ap di yo, ok, yo, oubyen lè w ap di ni, ok, ni men. Kòm si ka di vous êtes, se sa, vous êtes. An franse, m kwè se an kreyòl pa gen vous êtes. Non, an kreyòl gen yo, gen li, gen nou, yo, nou yo. So, kreyòl la tèlman ti jan konplike. Donk, lè w ap di vous êtes, vous êtes, ok. Lè w ap adrese w vous êtes, w ap di ni. Ok, sorry, sorry. M ap ekri ta, men bon, m retire sa pou m pa twouble. Donk, m ap ekri ni. Ni, ok, ni men, ki se yo. Se ou. Èske m te, yeah, ki se, bon, mete konsa, ou. Ou a, men se o pliryèl, ok? Ou a, se o pliryèl. Èske l fè sans? Vous êtes, oubyen, ann mete vous. Kòm nou pale franse pou nou ka konprann, vous êtes. Si w ap di, nan sans sa, ok, w ap di, ou se Ayisyen, w ap adrese w avèk yon gwoup de moun, w ap di, yo se Ayisyen, an palan de, si w ap vouvwaye yo, w ap di se ni. Men. Ok. Ki vle di nou, ki vle di ou se Ayisyen an stil de pliryèl oubyen vous êtes haïtien. Ok. Donk, se konsa yo ekri yo, wò men, ni men, ta men. Ok. Donk, se konsa. Donk, nou prale wè kounye a, nou prale wè kèk note byen tou. Gen kèk note byen tou pou nou pase men sou yo. Se pa sèl fason sa yo di nou nan lang chinwa. M kwè, Beijing, oubyen nan nò, yo pa itilize tèlman. Nan nò de la Chine, an palan de Beijing oubyen nan lòt Pekin, m ap di Beijing pou an chinwa, men Pekin, an franse, yo itilize yon lòt fason ki se zamen. Zamen. Zamen nan, li vle di nou tou. Li vle di nou. Ok, men lè w ap itilize zamen nan, an kreyòl la gen sa tou. Kote ke mwen pa ladan l, mwen menm k ap di nou an, mwen gen dwa pa ladan l, mwen pa foure tèt mwen ladan l, men gen yon nou tou, mwen mete tèt mwen ladan l, moun sa pa mete tèt li ladan l. Anpil dèfwa, se nou, se de nou an lè sa. Ok? Pa egzanp, li gen dwa itilize wò men, anpil dèfwa, pou lang chinwa tou, li gen dwa pa ladan l. Men, depi w wè moun nan itilize zamen, ok? Zamen, ok? Zamen, zamen, ok? Moun sa, tèt li, li mete tèt li ladan l, li enkli tèt li ladan l, ok? An chinwa, yo ekri l konsa. An chinwa, se konsa yo ekri l. Zamen. Donk, li menm, li konpoze de, lè w ap ekri zamen nan, li konpoze de, zamen konpoze de de karaktè. Sa se yon note byen, wi, note byen. Li konpoze de de karaktè. Li konpoze de karaktè sa, ki li menm vle di, yo rele l kou, ki vle di bouch, ki vle di bouch. Epi dezyèm karaktè a, ki se di, ki siyifi di, ki siyifi menm. An franse, ok, siyifi, an franse yo di menm, moi même, ok, moi même, so, se konsa, se menm menm sa, se menm sa li, ok. E nan stil de vouvoiement, nan stil de vouvoiement lang chinwa, konnen an franse a genyen l tou, m pa kwè anglè gen, èske anglè gen? Vouvwaman nan lang chinwa a. Pou vouvwaman, ou konnen se gen titwaman, gen vouvwaman. Donk, pou vouvwaman nan lang chinwa, w ap di vous êtes tèl bagay, se ou pa titwaye moun nan, ou gen dwa di w ap itilize l, w ap itilize, lè w itilize vouvwaman, jeneralman, règ franse a di se pou yon moun ki siperyè a ou menm. Pa egzanp, yon prezidan, pwofesè, ou konprann, e paran w tou, ou gen dwa vouvwaye l jis pou montre yon fòm de respè. Donk, nan lang chinwa, pou lè w ap vouvwaye yon moun, yo itilize yon ki se nin. Ok. Sa li menm yo rele l nin. Se toujou ou li vle di, men an stil vouvwaman, se stil de respè. Nin hao, ok. Donk se toujou ni, ok. Plis karaktè sa ki se sin, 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 se ni, ki nou deja konnen ni sinifi ou, ou konprann, plis karaktè sa li menm ki sinifi ke. M ekri l konsa. Donk, karaktè sa li menm ki sinifi ke. Donk, karaktè sa ki sinifi ke, ou wè yo mete l anba, se yon fason pou montre, pou montre moun nan ou mete kè ladan l. Se yon stil konsa, yo just mete l pou yo ka mete yon sòt de espesyalite nan nou sa ki li menm vle di an franse, lè w ap vouvwaye yon moun. Èske gen vouvwaye? Èske gen, m pa kwè gen vouvwaye, titwaye an kreyòl. Pa gen tout règ sa an kreyòl. Tout moun se ou, tout moun se li, tout moun se, konprann, konprann, so se konsa. Donk, se konsa. Donk, pa bliye, si w bezwen vouvwaye yon moun, an lang chinwa, w ap di se nin, nin hao. Pa egzanp, ou p ap di ni hao, non, w ap di nin hao. Donk, w ap just di l, vous êtes en forme, nin hao. Donk, se konsa yo itilize. E si w ap anplwaye, si w ap itilize l pou yon gwoup de senatè, w ap di nin men, nin men. Donk, ou gen dwa itilize l konsa tou, jis yon fason pou ka montre moun nan yon sòt de respè ke w genyen anvè li, ou vouvwaye l. Donk, nou wè tout stil pwonon pèsonèl yo. Nou gen pou nou wè, nou gen pou nou antre plis ladan yo, men se jis yon fason pou m te ka montre nou apre lè w fin di bonjou, e lè w ap bezwen itilize pwonon pèsonèl. Donk, pou ka familyarize w, pou ka familyarize w ansanm avèk lang nan, mwen just montre nou pwonon pèsonèl la. Men, nan pwochen kou nou pral genyen yo, mwen pral antre nan detay, mwen pral antre nan bazik ansanm avèk nou, depi soti nan pwononsyasyon lang nan, depi soti nan stil, kijan yo ekri pinyin yo, pinyin yo, kijan yo konpoze yo. Mwen pral antre nan tout stil sa ansanm avèk nou, mwen just pase yon ti jan a pye jwen sou pwonon pèsonèl la, men mwen te sipoze wè plis detay. Donk la, nan pwochen kou k ap vini yo, nou gen pou nou wè plis detay nan lang chinwa, jis yon fason pou m kòmanse a la baz, a zewo nèt ansanm avèk nou. La, m te ka di nou m kòmanse nan nivo 0.5 oubyen nivo 1 an la, but m gen pou m desann nan nivo 0 ansanm avèk nou, jis yon fason pou nou kapab familyarize nou ansanm avèk lang nan pi fasil. Ok? N ap wè nan lòt pwochen kou ke m ap prepare pou nou. Se te yon plezi pou mwen pou m te pran tan m, enèji m pou m te fè videyo sa a pote l pou ou. Donk mwen t ap renmen si w ta pran tan w, enèji w, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Si w gen yon kesyon, kite l nan comment lan. Si w potko subscribe, fè sa kounye a, peze bouton notifikasyon an pou w ka jwenn videyo a tan reyèl. Al swiv mwen nan Makòs 04 sou Facebook, Instagram, Twitter. N ap wè lòt semèn pou yon pwochen videyo.